di madanm mwen ke se avè w mwen ye defwa. Wi, pafwa l konn ansanm avè m, pafwa l konn ansanm avè m. Li konn ansanm avè m, li, paske lè l sot travay, li toujou pase kote m, li konn ap al wè kijan m ye. Rete. Ah, bon m di w bagay, menm si moun nan li, ok, ou gon mari, li mete nan tèt li, li mete nan tèt li, bay manje nan kay, peye kay, kòm nou pa nan peye kay kounye a. E se sa ki sèlman ki enpòtan nan relasyon. Non, se pa sa sèlman, fòk moun nan ba w, bay, ba w tan l. Timoun nou genyen, ou pa menm gen tan pou li. Kilè timoun nan ap alèz ansanm avè w? Non, konsa, sa k fè m mal, frè m, se paske madanm mwen, lè m gen yon pwoblèm avè l, premye moun li rele se tonton l li mete okouran. Se pa tonton mwen mete okouran non, si se li menm ki ap viv ansanm avè w, ban m di w bagay. E pa ou menm ou di frè w men sa k ap pase. Non, paske li menm, m pa di l men sa k ap pase non, m di l men kòman w ap reyaji, e men l konnen se avè l mwen ye. Bon frè w ban m di w, e kòmsi mwen make gen yon bagay ki koz tout pwoblèm sa yo nan relasyon. Oparavan nou pa t konsa. Oparavan nou pa t konsa, e kòmsi se yon malediksyon k tonbe sou fanmi nou. Non, m pa ka fin di sa, m pa ka fin di sa, ban m di w. Wè nan tout koup, nan tout relasyon, kisa ki pou fè relasyon an mache pi byen? Se dyalòg. Se pa diskisyon. Si w pa la pou nou fè dyalòg la, kilè n ap fè l? Non, ap gen tan pou sa, ap gen tan pou sa. Pafwa ou ka, ou ka pale, menm si moun nan nan travay, ou ka ekri l, cheri, jodi a ou konnen, relache pi bonè pou mwen menm pale ansanm avè w, paske gen, ou ka pran tou sou kabann nan tou, ou ka ba l dyalòg, paske dyalòg fi avèk gason nan relasyon, se yon bagay ki fè yon ti priz de tan. Bon, kòm gen bagay ki se bagay entim yo ye, nou oblije pa repete. M ka konprann, m ka konprann. Men m panse w ap pale ansanm avèk timoun nan, m panse l ap konprann ou tou, pou nou te ka avanse. Paske e pi gran nan vin pi gran, ou konprann? E pi gran nan vin pi gran, m vle pou nou rete soude, pou nou pa gen okenn mezantant. Se sa k fè w wè, lè w nan yon relasyon, ou wè w gen premye pwoblèm, yon dezyèm pwoblèm, sa pou w fè? A kilè tonton ap vini la? Kòm ou te gentan rele l deja, ou pa konn si l nan. L ap vini talè. Ou dwe rele tout fanmi moun nan mete l okouran. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Sanble e ton, oh, men tonton an. Ey, gon moun nan pòt la. Tonton. Kòman w ye la? Anfòm, m anfòm, wi. Sa gen la menm la? M konnen nou trè byen, wi. Wi, tonton, e pou ou konnen, e paske ou konnen ti milat, e akoz ti diskisyon de tanzantan. Pafwa, depi w ap gen premye diskisyon nan maryaj, dezyèm, twazyèm, ou dwe rele, si se pa parenn maryaj oubyen marenn maryaj, ou dwe rele yon fanmi. Ou konprann sa m di w la? Pou nou te ka fè yon ti dyalòg, paske m pa renmen jan relasyon an ap mache a. E poutèt sa m rele w pou nou te ka fè ti pale a. Ebyen, men kisa k pase antre ou menm avèk ti milat menm la? E, premyèman, menm si ti milat nan yon travay se vre, men ou pa ka di mwen ki travay ou k ap lage a 3 zè di maten, w ap antre a 3 zè di maten, e li pa gen tan, li pa ret nan kay la fasil, menm dimanch, samdi, tout lè sa yo nan yon ri la avèk zanmi. M konprann ou gen zanmi. M konprann ou gen zanmi, men ou pa ka rete konsa tout tan ou nan lari. Oh, ti milat. Kòman w ye la? Sa k ap fèt la menm? Tann tann tann. Wi, monchè, sa gen la. Pa gen pwoblèm. Ale, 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 chèz. Vini, chèz, vini, vini. Oh. On chèz. Tonton, sa fè lontan, wi. se madanm nan ki pou te ka mennen w vin la. Bon. Monchè, nan moman sa yo la, daprè jan m tande bagay yo la, fòk mwen oblije foure pye m nan bagay yo menm, paske pandansetan ke m ap di w sa, tande, tande, pandansetan ke m ap di w sa, e se pa konsa pou fèt non. Tonton, Ou konprann? Pa t gen bagay la, Victoria te rele w. Dayè se gason w ye, se gason m ye. E travay mwen kounya, m vin lage nan travay mwen ta. Mwen vin ap met lè nan travay la, anplis dèfwa m konn pase kot Douley, ti frè m, e m gen Bikey, Bikey m konn ale li l ap fè bagay mizik, ou konprann sa m ap di w la? Ou konnen, epi m pa apye tonton, mwen gen machin. Dèfwa m konn antre a dezè, a twazè di maten. Ok, ban m di w yon bagay. Sa vle di kòmsi ou panse tout tan w avèk Douley, tout tan w avèk Bikey, lè e pa Bikey se John, tout moun kòm. M ta byen renmen konnen ki tan w bay ou bay fanmi w, ki tan w bay fanmi w, ki tan w ba nou. Monchè, m ap di w yon bagay. E règ de je, ou konn sa m vle di w? Ou wè lè w gen yon fi, se madanm ou ye, chè, fò w ka gen yon tan pou fi a, ou konprann? Fò w ka gen tan pou li, tande, fò w ka gen yon tan pou li. Èske m pa pase samdi dimanch ansanm avè l? Jou samdi pou m ta fè plis kòb nan travay la? Se jou a m rete m fè tout jounen an. Ou fè tout jounen an, ou fè tout jounen an nan telefòn nan? M ka konprann, m ka konprann, m ka konprann. Mezanmi, sa sèlman mwen m ka di nou, se nou menm ki pou mete tèt ansanm paske nou menm nou gen pou n ale, nou gen pou n vire, pou n ale, pou n al lakay nou paske nou menm nou gen afè, nou gen lòt bagay, lòt aktivite pou n ka regle. M konnen nou pa t vin la pou n te rete wi paske e pa avè nou n ap viv se vre. Men m te jis bezwen pale ansanm avèk tonton m e ou menm kòm frè l ou vin la nou tou fè ti dyalòg la. E m ka di nou sa e dènye fwa. E m tou di sa tou, sanble gon vye on malediksyon k tonbe sou fwaye nou. Ou konprann sa m di w la tonton? Kòman malediksyon fòk nou konnen e se si m ap chèche konnen kisa k pase. E pa gen anyen k pase, ou p ap jwenn anyen menm. Men frè m la l ka di w verite. M ap chèche konn sa k pase a. Ebyen, mwen m ka di nou met tèt nou ansanm, repale, repanse bagay yo, pou nou ka konnen kijan relasyon an ka ale. E paske m kontwole m, e paske m kontwole m. E pou dat m konnen l ap fè m. Pou dat m konnen l ap fè m, e paske m pa janm reyaji. Si tout fwa, si se kounye a m santi sa yo blese m, e kounye a fòk m pale avèk misye. Fòk m pale ansanm avèk pou li, pou l konprann. Eske m ka rete nan yon relasyon konsa? M pap, non, bagay serye, se swa se de bagay. Se swa nou bay vag oubyen nou chèche aranje tout bagay. Nou pa marye? Non, tande, men sa k pase. A di, maryaj se pa jwèt li ye. Ou marye, tonton. Maryaj pa jwèt. E, ou wè fi an li menm, m ap di w, fi an toujou renmen love. Ou wè kòmsi l ap moute sou mwen. Sa m vle di byen. Ou wè l ap moute sou mwen. Tande, fi an toujou renmen love nan men gason. Se menm jan gason an toujou renmen love nan men madanm li. Men gon ti pwoblèm. Ou gen dwa nan travay. Wi. Mwen menm, mwen gen madanm mwen tou. Men mwen menm, m nan travay. Men m konn tout lè pou m bay madanm mwen love la. A li gen tan pou nou pa ka ba li chak jou. Men dèfwa lè konsa tou, m konn m ka konprann e se frè w e Bikey se zanmi w, nou ka sòti men gon lè pou w sòti ou gon lè tou pou w antre vini jwenn madanm nan avèk ti pitit la ki pa ka pase si w ap sòti a 3 zè di maten pou w ap antre 3 zè di maten pou w ap antre nan yon lakou epi ti bebe nan li pa fè sans. Men sa m pral di nou. Ou gen kè w ap pale de afè bagay travay toujou? Ou gen kè w ap pale de afè bagay travay? Gade. Travay la gen pou l al voye m nan tou nou nan nwit. Eskize wi tonton, eskize m paske sa yo fè m mal. Sa yo fè m mal. Tonton m pa kòm m panse se jodi a e pa yon bon jou pou nou pale de bagay sa yo. Eskize m paske sa yo fè m mal. Ou pa ka pase tout tan w nan yon bra telefòn e poutan moun nan l ap antre a 3 zè di maten, l ap antre a 4 è di maten e aprè lè sa l ap konnen w te la. Travay la gen pou l voye m. M ap rele w tonton n ap pale, eskize m freo men sa wè pale ansanm avèk frè w. Pale ansanm avè l paske sa pa pou konsa. M ti jan konprann. Dodo, ou menm, se frè w mwen m pa gen pwoblèm. Pase madanm nan se nyès mwen. Ebyen, e men sa k ap fèt pa gen pwoblèm pase mwen pwale. Mwen pwale kòm mwen wè madanm nan yon ti jan fache. M pwale, m ta swete ke kou sa yo pa repete ankò. Ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm. Ok? Pa gen pwoblèm. Mwen, freo. Bon, l pa ba madanm nan. W ap vole bon men. Freo, ale non. Ou wè jan bagay yo ye menm. M deja wè jan bagay yo ye. Se jan nou pale a. Jan nou pale a. bay misye yon grenn. Yo, BK. No trust. M anfòm wi men. Kote w ye la menn? Mwen sou plas la menn. Yo menn, m bezwen w menn, fò m ap rive kote w menn, m ap rive kote w paske m bezwen w la, m bezwen w. Ok, m ap ba w goumen, m ap ba w sou plas la. Apre sa n ap pale menn, paske m gen bezwen w menn, n ap pale mesaj. Ok, one love, bro. Yo, BK, sa w konnen m gen la menn? Sa k genyen menm? Yo menn, madanm mwen k ap ban m pwoblèm. Kòman l ap ba w pwoblèm nan? Sa k genyen l ap ba w pwoblèm nan? Madanm mwen menn, m pa ka manti menn. Ou konnen m fèk fin jwenn ti fanm mwen. Ah, ou menm? M fèk fin jwenn ti fanm mwen. W ap bay madanm nan pwoblèm? Akoz de fanm nan m genyen menn. Deja ou marye a madanm ou deja, ou deja gen pitit avè l deja. Pa gen rezon ou oblije ap jere bagay sa yo menn. Sa lòt fanm nan genyen lòt madanm ou pa genyen menn. Se pa sa monchè. Se vre m marye avè l men ou konnen gon bagay ki di konsa madan marye fanm deyò konsa. M vin wè reyalite a menn. Men reyalite a m vin wè a menn. Yo, m pa ta marye kounya menn. Epi sa k fè w menm dat? Sa k fè w t al marye? Se pa pa m ki koz. Men gen de bagay menn se sa pou m ap di w se pa pa m menn. Se pou sa yo di w, lè bourik sele, li toujou byen al laplèn. Paske menn m pa t fin jwi tan m menn, kòmsi pou wè ti jèn mwen, mwen tou rete m dèske fi a ansent, yo kouri marye m bagay sesi sela, papa m ap ban m bri menn, paran dam nan tou ap ba l bri menn, marye bagay sesi sela menn. Se vre menn, mwen renmen l bagay sesi sela, dèfwa m santi m pa gen san pou li menn. Mwen menm, avè m pa rantre nan bagay fanm baz, mwen menm one day on ti kadè m la, on ti kadè m pa la. Wi menn, se konsèy menn, se konsèy m bezwen menn. Epi sa fanm nan gade. Se pa pou kèt fanm nan ap banm kòb bay, ap achte rad pou mwen non m avèl menn. Men m santi m renmen lòt fanm nan menn. Santi m renmen lòt fanm nan. Ya m santi m lè m avèl m santi bagay menn. Non men mwen m pa ka gen de relasyon m pa ka pote yon konsèy ladann paske si konsèy m ta ba w se jere madanm ou a pitit ou paske nan moman an la bagay yo pa anyen menn. Vi a pa gen anyen ladann ankò. Ou pa t gentan jwi nan jenès ou enben w ap jwi l avè madanm ou. Tout sa w pa t w ap jwi l deja. Ou pa ka bay moun nan pwoblèm. Se ke dèfwa m menm panse w ba l may ke w avè m dèfwa. Ke kòmsi w te konnen wi. Dèfwa, ban m di w bagay. Dèfwa ou konnen travay mwen a nevè menn. A nevè, m gentan pase lakay li, m fè dizè, onzè, dezè. M antre a dezè oswa twazè di maten menn. Kounya la. Kounya la, l panse se avè w m ap bwè gwòg menn. Kounya w antre alè sa. E sa fè nenpòt lè. Kounya w pa ka bay sèvis. Tande. Mwen m gentan fatige monchè. Se sa k pwoblèm. Epi w ap fè sanblan wi. M fè sanblan m ap pase men sou li. Ki bò m te ka bay yon pib baz? M pa ka bay yon pib non. Men sa m di w. Kounya m poze. Si l rele w nan telefòn, chak li rele w, di m te fèk avè w la m deplase. Depi li rele w, BK fin avè w la, wi l t avè m la l fèk deplase. M pa bezwen konnen kit ou pa t wè m, apre sa w a ban m bri, a madanm ou te fèk rele m la, degaje w, antre ba sesi sela. Mwen m ap gentan aranje sa. Pa gen pwoblèm. Apre sa, di m kòman lòt biznis sa ap jere menm. Bagay yo la poze men nou konnen nan moman an la menn. Bagay yo konplike menn. Konplike, pa gen anyen, pa gen anyen, sa m poze nan lari a la, pa gen moun ki vin pase. Maladi a menm mete tout moun. bras. Mwen bras min bay yo, defwa m santi m ta brase bagay yo men m pa konn fè yon bagay sa yo menm. Gen bagay nou jere, nou jere yo apa. Men fò menm, kòman. Lòt jou te gen diskisyon lakay la. Te gen diskisyon lakay la, e frero te la, m te gentan rele frero, te gentan rele m, fè pil pale menn, diskisyon baz. Frero pa defann ou? Misye defann mwen menn. Men kon kote misye vini pou l ale pou l di konsa, m pa esplike l tout bagay. M gentan voye misye anlè monchè. M di a, ki tout bagay m pa esplike? Mwen m te gentan di tout bagay menn. Misye manke blaze m. Ou konnen misye pa tèlman gen, li rete kòmsi ta tèlman hat nan game nan menn. Tou tou l pap dakò tou, ou konnen, l ap pran pou. Men se frè l mwen, fò l ka jere m. L ap pran pou fanm nan. Fò l ka jere m. A l deja gon fanmi. Fò l ka jere m menn. Apre sa men sa k touye m nan menn, se sa m pa ka konprann nan. Nan relasyon an, li toujou ap mete tonton l okouran baz. E vre, l ap met tonton l okouran, kounya sa tonton menm di nan ka sa. Tonton te vini, nou pale, tonton bay konsèy. Wè zanmi m met men nan kòlèt mwen menm. Bay! Baz, gen de bagay, baz, madanm a mouche pa bay. Men m panse. Retire bab yo. Bab yo fò granmoun wi. Mwen m retire bab yo tou. Mwen m fè tèt la yon lòt jan bagay. Fò m met frèch sou, chanje bagay yo, chanje game nan men. Jere, jere bagay yo men fò. M pa, ey, m renmen madanm mwen e m renmen lòt fanm nan. Defwa mwen, m gen de pòz men. Mwen pòz mwen ye nan men baz. Ou konnen fanm sexy gen de pòz yo pa ka bay. Men baz, m renmen yo. Non men, baz, mwen konsèy m ap ba w, ou di w renmen moun nan, mwen sèl konsèy m ap ba w, jere l yon fason pou madanm ou pa konnen. Travay la, ou konnen m al nan travay la, e sèl si lòt bras la ta vin ouvè, pou m oblije bay travay la vag pou m brase sèlman. Ebyen n ap tann. Nan maten m di madanm nan se travay m al travay, poutan m gen dwa lòt fanm nan, oswa m gen dwa met fanm nan alèz, di m gen fanm, m gen fanmi menn. Sa w panse? Se fanmi pou m di fanm nan m gen, imajine m nan manti avè l li di l renmen m. Si fanm nan renmen m, sè ke si m ba l verite l ap toujou ansanm avèk mwen. M pa konnen si m ba l verite si l ap kite m pou mwen. Se sa m pa vle. Paske pou di l sa menm, si li dekouvri sa epi li wè nou te nan manti, bagay yo ka myèl pou ou wi. Se sa m pa vle a menm. Pou l wè m te nan manti. Bon sa m ap fè? M ap soti avè l. M ap fè l pa gen bon anyen. Bon sou sa. M fin mete l sou sa. Kote l ap depale, l ap di Jezi m nan wout m ap vini. Ou konprann sa m di w la? Epi nan demen, pou m di cheri m ap envite l m sòti avè l, pou m mete l klè, pou m di cheri m pa ka nan manti avè w, se li m renmen w. Tan w al pran konnen, tan w al konn tout verite sa nan men yon lòt moun, ou mal mal reyaji, poutan se mwen. Si l renmen m, l ap rete. L ap rete. Si l pa renmen m tou, ou mouri. Ou mouri. Enben, m pa mouri, m ap toujou gen madanm mwen baz. M ap toujou gen madanm mwen. Se mete pou m mete l alèz. An, sa vle di w a fanm nan pa janm vle di w gen lòt fanm? M avè l, m pa di si m gen madanm ki lòt fanm sa. M pa menm di, m pa menm di si m gen madanm, si m gen pitit. Deja ou gentan gen yon fwaye ou pou jere sa, e sa pou fè. Se sa k pwoblèm nan wi. M avè l, m poko di l si m gen madanm, si m gen madanm, si m gen pitit menm. Si m ap viv, e m menm achte kay pou fanm nan, m mete l pa konnen bagay sa yo. Ah, pa gen pwoblèm monchè. Ou konprann? Sèlman l konnen li gen yon ti frè. Li di m pou m prezante l ti frè a, bagay sesi. Bon, men misye pran lòt bagay li. Talè l ta. Monchè men. Enben baz, mwen m pral vire la. Fò m ale men. Pa gen cho men. Kòm ou menm ou ye pou lari ou ye. Pou lari m ye mwen. Chak jou youn antre soti ou konnen, bagay yo livrezon li ye. An n ale baz, n ap pale.